Ban m di w yon bagay. Ou wè tout atak w ap jwenn yo? Èske w te konnen se pa paske ou fèb? Ou wè tout difikilte w ap jwenn nan lavi yo? Èske w te konnen se pa paske w fèb ki fè w ap jwenn tout difikilte sa yo? Men plito, se paske w fò. Dyab la wè ou reprezante yon menas pou li. Humm. Ènmi an wè ou reprezante yon menas pou li. Li bezwen detwi w. Imedyatman, li atake w. Imedyatman, li voye yon ajan l sou ou. Ou tonbe nan pyèj la, lè sa l tou gen otorite sou ou. Se vre li pap gen pouvwa pou l detwi lavi w, men imedyatman l fè w kouche yon fi, imedyatman l fè w al kouche ak yon nèg, ou vin fèb la. La, ènmi an li menm, li gen viktwa sou ou. Kisa m ka di w? Kontinye lapriyè, kontinye chèche Bondye, menm si w wè atak yo, menm si w wè gwo van yo, menm si w wè tanpèt yo, se paske w fò ki fè w jwenn atak. Se paske w fò ki fè w jwenn pèsekisyon. M pral pran yon egzanp avè w. Ou janm wè yon moun tire wòch sou yon mango ki vèt? Non! Li tire wòch sou mango ki mi. Sa vle di imedyatman ou mi, y ap tire wòch sou ou. Humm. Imedyatman ou mi, y ap tire wòch sou ou, y ap kalonnen w. Kenbe fèm. Pa dekouraje. Kenbe fèm. Pa dekouraje. Jezi ap delivre w nan sitiyasyon w ye a. Shalom, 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 shalom.